tann m sou wout mwen kareman ou vin redi m tankou se timoun ki ret avè w, tankou se zanmi w. M pa konprann. Ki klas m fè ansanm avè w, zanmi w? Di m non. On ti rale w fè la, ou pa menm fwa menm ou gentan ap chire rad ou konsa. Ou konn sa k fè w ap pale la, se paske m pa flanke w on kalòt wi. Poko, ban m di w. Nèg yo ap mache bay deyò a, e mwen menm ki la nan katye a avè w la depi lontan, m pa merite anyen? Tande sa, ou, sa m pral di w la, antre l nan kràn tèt ou. Nèg m ap mache bay deyò a, se paske yo se gason yo pa gakon. Gade, ou menm se yon gakon yo pa gason. Gad jan w anfòm. M pa konsidere w, se nòmal pou m anfòm. Hein? M anfòm menm sa deranje w dèske m anfòm? Ban m di w. Yo brother, jan w di l lan menn, m remake bò isi a papa biznis lan ap pase moute nèt wi. M pa t di w sa? Lòt semèn nan kon wè nou gen ti bifèt sa la, nou pral, yo fò n kòmanse gade jan n pral met yon ti kay nan bò a la tou. W bezwen pale, w bezwen pale, e nou k pral apante bò isi a wi. Bro, pou pano a menn. Oh! Vrèman vre, fò m al tcheke l. Fò al tcheke l, w ap jwenn li menn. Oh, bon m di w yon bagay, depi m di w m pral tcheke l. Ebyen fò w fè sa menn, paske m pral jere sa. Ou konnen telefòn demwazèl la sipoze chaje. Konprann? Sa w di a se yon bèl bagay wi. Men bon talè n ap jere sa. Ay, n ap bat pou n gon de twa telefòn ankò epi n tou jere sa menn. Alèz, alèz, alèz. Wi. Poze, anfòm, anfòm. Nou poze? Yeah. Ok. E mwen nou gen ti biznis la ki trè enpòtan la, mesye. Mwen renmen sa wi. Mwen aktivite sa n ap fè la wi. Yeah. Men kòman n ka ede w la menm? Monchè, se telefòn sa yo ke m genyen k ap ban m pwoblèm. Nou wè sa? M pa konn si nou tire kòd sou telefòn. Oh, nou fè tout. Oh. Anfèt, ou wè sa, li gen yon kòd sou li, mesye. Oh, Gade sa pou mwen, kenbe sa toujou. Se yon iPhone wi, m wè sa renmen. Yon iPhone? Men. E kòd la n ap retire? Yes, tande, n ap fè yon sèl pri. Yeah, yeah. Nou wè sa, touch lan pa mache. Yeah. Sa vle di nou wè, gade, nou wè li kraze. Yeah. Li pa mache. Nou konprann? Yeah. Sa vle di n ap, m pa konnen si nou gen touch sa la. Ah, ou pa bezwen okipe w. Depi e la ou vini, nenpòt telefòn li ye a, baton. N ap jwenn li, n ap jwenn li. Sa menm ankò, se ekran ki kraze. Ok. Ekran kraze. Yeah, pa gen cho. M bezwen. Men non, jan m wè sa la, ekran kraze, men touch la ap tou soti ak tout ekran. Kote w wè sa? Efektivman. Ok. Kounye a la mesye m vini la mesye pou la premye fwa ke m vini la. Yeah. Nou konprann? M t ap monte jis anwo lavil. Fè pri sa k ap ranje yo. Tande m wi. Fè pri sa k ap. M t ap monte jis anwo lavil. Kounye a la ke m vin la m wè nou la mesye se de jèn nou ye, m renmen travay la paske zòn nan pa gen sa. Imajine w m t ap monte jis anwo lavil, m vini la, m vin ranje telefòn sa la mesye. A yon sèl kondisyon mesye n ap ranje telefòn nan, nou kwè n ap kapab ranje yo mesye. Oh. Si nou pa t ap ka fè l, nou pa t ap janm pran l nan men w non frè m. Yeah, ban m di nou bagay mesye, gen nèg ki pa ka fè yon bagay ki l di ke l kapab. E pa pou nou, bòs. Ou wè nou menm menn, se lavil, lavil nou te ye, ok. Ou wè ou konnen lavil kòman moun yo fonksyone lavil. Bagay sa yo nou te konn fè aktivite lavil. Ok. Men nou vin fè analiz menn, lè Delij vin fè m wè rezon sa m wè se nòmal. Li fè m konnen ke zòn sa pa gen jan de biznis sa. Nou tou oblije vin met biznis lan la menn, nou vin frape. Yeah, ok, se sa. Pa panse ou p ap jwenn sèvis, brother. Ebyen pa gen pwoblèm non mesye. Jis fè pri, fè pri sa pou mwen silvouplè. Anvan n fè, fè pri de sa yo. Monchè, nou pral ba w sèvis pou yon ti kras monnen la. Ey, konn sa wap sot nan bouch ou. Desann dwat ou. Wap bay nèg deyò. Wap bay nèg deyò e mwen menm, m pa merite? Ou wè nèg deyò m ba yo a, yo konn kòman pou yo koze ansanm avèk fanm mawozo tankou w, m pa kwè m tap frekante w non. Ou jis wè m nan wout mwen pou vin redi m konsa. Gade, bon m di w, ou wè jan w vle ban mwen bay la wap ban mwen. Kòman ou kwè kòmanse? Ou kwè kay bòkò mwen? Bravo, m pral kal bòkò? Ok. Kaka santi. Tou 5 goud. Ok. 5 goud. Kòm m wè sa, sa ka nan 3 goud wi. 8 goud. Ay, nou p ap twò kraze, nou p ap twò kraze. Ok, fè pri lòt la pou mwen. Lòt la. Lòt la se. Lòt la la, wi. Lòt la la. An kapab retire kòd la souple. Yo, sa e 80 dola ameriken. Yeah. 80 dola ameriken. Men mesye, m bon di nou. Sa e 5 lan ki nan. Ok. Yeah, yeah. 200 ewo, nou di m 80 dola ameriken pou sa. 80 dola ameriken. Met sa apa. Met ameriken apa. M p ap kapab fè sa. M p ap kapab, non tande, m p ap kapab fè sa. 80 dola mesye, m p ap kapab fè li. Non, nou p ap Non, non, gade, m ap kenbe, m ap kite 200 ewo. Ok, m ap kite 200 ewo, lè m gen kòb m ap vin fè sa. Non, nou menm tou nou pa gen pwoblèm sa non. Ou ka di konbyen ou genyen. Yeah, jan w tande misye nou pa gen pwoblèm sa non. Nou pa kapab fè l pou 30 dola pou mwen. Pou 30 dola? Gade, ou mèt bay 40. Non, 30 dola m ap kapab. Pou sa, mesye, nou di m 5 goud, an total 8 goud, pa vre? 8 goud. Yeah. M ap ban nou, m ap ban nou 5 goud pou 200 ewo. Oh! Ah monchè, ou ta di m e biznis lan w vin kraze. Mesye, tande m, se jèn, se jèn a jèn, mesye, se jèn a jèn, mesye. Pou la premyè fwa m ap pran sèvis la. Mesye, tande, mesye, tande m. Tande m, tande, si m pa t ankouraje n, m pa t ap vin pote sèvis ban nou la. Men monchè, ou pa vin nan pèpè bese triye bay lè y ap mande w 100 goud pou w ap bay 3 dola. Epi men pa nan pèpè ou vini la, ou pa ka bay 5 goud. Ah, se jèn a jèn zanmi, ok, n mèt fè 6 goud mwen, 6 goud. Bon, antouka nou pa gen pwoblèm. Voye mize, voye mize, voye mize. Nou pa gen pwoblèm sa. Mesye, m pa mache ak tout kòb la sou mwen non. E pou sèvis nou la, bòs la. Oh, ou pa, epi ou pa mache ak tout kòb la ankò, Non men mesye, lè m vini, lè m vini, mesye, m ap ban nou rès kòb la, mesye. Men lè ou vini, ou ta dwe mete yon 50 sou li. Ou ta dwe mete yon 50 sou li. Non, mesye, kenbe sa toujou nan men nou. Lè m vini. M ka, ban m kenbe. Mesye, pa gen resi? Nou gen yon lòt bagay n ap fè pou ou ke, m pa konnen. Si w kapab ban nou nimewo kèk kontak moun lakay ou, m pa konnen ou di mwen nimewo w gen. Sa w fè, sa w fè, sa w fè, paske nou pa gen resi la men. Ok, pa gen pwoblèm. Mete nimewo a sou sa epi pita la depi n rele w bwòdè ou vini la ou vin dèyè telefòn ou fò n tou jwenn. Ki non pou n met pou ou la? Mak. Mak kliyan. Trè byen. Mwen vini bò sizè. Sizè, w ap jwenn sèvis ou nòmal. Ok mesye, sèl sa m ap pral avan m ale m ap felisite nou pou travay la. Ou konprann? Paske jèn kounye a de nos jours pa fasil pou antre nan jan de aktivite sa yo. M ankouraje nou plis mesye. Travay, sèlman bay bon sèvis epi n ap jwenn rezilta. Sèlman bay bon sèvis mesye. Respè pou ou men. Men pa gen pwoblèm non mesye. Respè frè. Eseye aranje, aranje sa mesye. Plek, plek, plek. Yes, yes, yes. Men w ap toujou al lavil brother m wè ou te. Non, m ap al, m ap rive kote yon patnè pa m la. Pa gen cho, pa gen cho, pa gen cho. Ok. Biznis la ap mache, gade. Misye vin gon jan l ap vin felisite nou bagay nan sans pou l ka, ou ka pran pou nèg lavil ki gen dyalòg pou n ka di n ap fè l non. Brother, depi n te bo. Misye sosyal. Yo, e kounye a menm. Men sa n ap fè la kounye a? Tout jwèt nan men w brother, jwèt nan men w. Paske ou konnen fòk nou gen kouran pou nou aranje tout sa yo. Wi menn, wi, wi. Soude, e chaje telefòn. E ti dam nan pral tcheke nou la. Fò n jere, fò n jere. Yeah, yeah, yeah. Telefòn demwazèl la vre. Fò n jere sa. Ebyen, fò pa bloke menn. Fò pa bloke. Ou pral try pou jwenn tòch yo, men jan w di l lan, e sa, ou gen dwa poko ka manyen sa, misye poko mize sou sa menn. Men ou konnen bagay sa yo pa fèt a lajan deyò. Sa fè nou kenbe l se paske nou vle fè kòb lan sou misye. Pa pale, pa pale. Yo, enben, men sa m ta dwe fè, m dwe al tcheke pano. Paske m pa ta dwe mize plis la tou. Men w ap tou, w ap tou al ranje sa a tou menm. Monchè m ta dwe tou al fè sa. Ebyen pa gen danje menn. M konnen w pral tcheke tòch la lavil lan la baton w ap ka fè sa. Pa pale, pa pale. Ou fè m kwè nan ou wi brother, m renmen sa anpil menn. Delij wi menn oh. Alèz bro. Ebyen bro, m la wi, m la toujou menn. Si gen kèk moun, m ap jere biznis lan la. Paske pa kite moun ale. Non monchè, non monchè. Kòman w ye? Sa ap ye sou mari w? Kòman w ye menm? Mwen byen mèsi. Kòman w te dòmi? Pa two pi mal. Anfòm wi. Ok. Ki kote w ap rive la? M pral chaje telefòn mwen an. Se sa k fè m t ap rele w m pa t ka jwenn ou an? Wi, telefòn mwen dichaj depi maten. Ki bagay chaj sa k ap bay pwoblèm konsa nan lokalite a? Ou konnen zòn nan pa devlope seri. E kounye a, ki kote w pral chaje la? Pi ba a la m pral chaje kot ti mesye. Ki kote? Kot de ti mesye, mwen apèn ou fè bagay sa m pral chaje ladann. Kòman sa w ap fè la? W ap tou ale? M ap tou ale. Kòman ou panse ou ka jwenn mwen la menm? M ap retounen talè kote w. La a menm? M ap jwenn ou la. Ou ka jwenn mwen la konsa tou ou ka jwenn mwen bò vye kay la. Tata. Koko menn, apa nou. A k ap fèt menn. A nou la, mwen konn bagay yo. De m pa gentan konnen se nan zòn sa, e sa k fè m fè zòn sa la menn. A ou konnen, gon ti frechè la, m poze m. Sa w konnen k rive papa? Sa gen, sa gen. Gen news pou papa. Sa gen. Pandan m ap vini an la bòdè, m kwaze yon demwazèl menn. Yo! Sa, banm di w, m pap di w sa nan men m pou l ye non, paske deja nan men m. A, sa w toujou konpe pawòl w ap vin bay menn. A, se. Ou konnen m konn bay manti. A, ou pa janm pale, ou pa sou fè djòlè menn. Yo! M ap wè demwazèl la menn. Yo, m kòmanse ap pale ba. Ou wè la? M pap di fanm nan prèske nan men m non, paske fanm nan gentan nan men m deja. Li gentan nan men w. Ou menm sa? M poko ap di w ki fanm monchè. Ou wè m poko ap di w ki fanm. Non monchè. Non. Bon, de patnè nou ye, tout sa n ap fè, nou fè ansanm. Ou konn kilè m ap di w ki fanm? Lè m fin manje. Lè w fin manje, men koko. Oh, jis lè m fin manje, bòdè m ap di w ki fanm li ye menn. M poko ka di w ki fanm monchè. Oh. Ou gentan ou jwenn fanm bagay ou. Ou wè, jis lè m fin manje, lè sa m ap di w, Akata, men ki fanm m manje kounye a ou menm si w vle, w al manje. Non, men di m ki fanm monchè, bon. A monchè, m pa ka di w ki fanm monchè, yo. Fò m kòmanse prepare, men fò w di m ki bagay, Enben, prepare w toujou. Lè m fin manje, m ap di w ki fanm. A bon? Yo, m p ap rete non, papa. Kite m lage cha, papa. M ap tcheke w pita, men. Enben, kote w patnè m ap rive pi wo la, men n ap wè, frè. Pa cho, pa cho. Nèg sa pa janm pa kontwole lè l bay mesye. Li gentan jwenn fanm. Ala koze, m ale, m ale apa. Mesye. Bonjou, madam. Silvouplè, yon ti enfòmasyon m bezwen la wi. M konsènan de kisa, cheri? Telefòn mwen te vin chaje, m pa konn si w fè sa tou. Oh, ok. Nou chaje, nou dekòde, nou fè tout cheri. Se sa nou fè, nou ranje w. Ebyen ok. Konbyen w ap chaje pou mwen silvouplè? Cheri, menm ou menm ou pa t ap dakò si toutfwa ou ta wè yon biznis konsa pou ta vin nan li. Ou ta vle m fè pri ansanm avè w. Ebyen antouka m bezwen telefòn nan. Non, ou pa bezwen konnen cheri, m vle fè w plezi sa, m vle chaje pou ou paske ou pa vin a chajè. Non, m pa gen chajè. Ah, ou pa bezwen deranje w. Ou gentan jwenn chajè. Ay, chajè sa, yon ti tan la w gentan founi. Ebyen, pwoblèm m ap vin chèche l avè w. Avan w deplase, ou pa ka ban m kèk minit pou m te kapab di w kèk mo, silteplè? M pa kwè non. Ou mèt vini. M ap ba w 2 minit lan kanmenm, men fò ta pale cho. Hum! Se bay sa dwòl wi. Talè a m sot ap pale avèk ti fanm nan menn. Telefòn li gentan dichaj. Bay koze bay telefòn dichaj sa bay pwoblèm wi. Kounye a sa m dwe fè la? Ou nan yon katye ou pa ka jwenn bagay pou pran pou jwenn sèvis. Pa twò ta menn m gen m gen afè m wi menn bay limyè bay sa yo m gen pou m gen bay sa yo. Ala e ti jèn m ye fò m travay menn pou m konn sa m dwe fè pou m konn. Bagay la rèd menn. Ekskize m wi cheri paske m fè w deplase vini la. Se jis yon fason pou m pale ansanm avè w pou m di w kèk bagay ke m santi nan mwen menm k ap travèse m. E ou pa bezwen enkyete w pou telefòn yo non ki nan biznis lan paske yo asire ke nou la. Ou konprann? Biznis lan la, ban m wè non. Bò isi an pa gen bagay sa. Ay biznis, jan m di w lan, telefòn nan asire, pa panse telefòn ou pral pèdi la, l deja ap konekte la pou l chaje. Ok. Men avan cheri nou kontinye, ou pa ka di m kòman w rele siteplè? Kote ou abite? M rele Sacha, m abite pi wo a la. Pi wo a nan koub sa m wè la? Wi. Oh, waw Sacha, èske ou pa twouve li t ap esansyèl pou w ta eksplike m kay la pi fasil paske si tout fwa m ta anvi ba w yon vizit. Vizit? Ou p ap menm kapab. M deja di w sa w p ap kapab. Sa k koz Jerry? Gade tenten mesye. Misye nan yon biznis se se ak fanm li misye vin poze. Misye pa konn anba kiyès li pran la. Paske m gon mennaj ki tèlman jalou anfen. Epi li pa dakò m gen zanmi, sèl li menm. Ou nan mennaj tou cheri. Jan m wè w t ap pale avè m nan menm nan zye m wè w. Oh. Oh, m pa rekonèt ou, m pa gen dwa foure zye m nan zye w. Kisa m bezwen nan ou mesye? M wè w pa ka gade m nan zye cheri, m panse e kazi w gen t ap fè pou mwen non sans. An palan de sa cheri, m p ap ba w manti. Pa sa m vin regle Pòdepè non. M jis vin dèyè telefòn mwen. Cheri ban m ba w, m p ap tou ba w manti. Wè, mennaj sa w genyen ou mèt kwè m, sa m anvi fè pou ou l p ap ka fè l cheri. Oh, ou pa pote nan vi prive m mesye, w frekan papa.